yo menm, li danjere nèt. Li gen le pwofèt Samyèl, li gen le pwofèt Natan, li gen le pwofèt Gad. E si w gade perimèt de travay chak pwofèt sa yo, w ap wè gen youn ki pi menasan. Lè David kraze maryaj Iri, li voye Iri al mouri a, se Natan Letènèl voye kote l. Lè pou David te konsakre kòm wa, se Samyèl ki vide lwil la sou tèt li. Samyèl, ou konprann, se li ki sanse kontribye nan wayote de David. Sa se le voyant de David, Samuel. Nathan se yon pedagòg. Lè w swiv aktivite Nathan pou l apwoche David, li pran anpil swen, l woule bouch li. Konprann, li pale byen, li pale pwòp. Se kòmsi se yon jwè k ap woule yon balon. Ou konprann? K ap fè pas. Letènèl rele Nathan, li di, Tantan, m ap voye w kot Jida. Sonje byen nou li yon liy nan yon vèsè ki di, Ce que fit David déplut à l'Éternel. Ou an dotre tèm, sa David fè a Bondye pa kontan. Pandan Nathan parèt, Nathan apwoche de wa a, men avèk swen. Li di wa a, Gon evènman ki pase nan yon zòn, sa dwòl. W ap tande. Se de gran òm nan yon kanton, nan yon zòn. Yonn s on boujwa, s on milyonè, yon kapab, li gen yon pak mouton. Epi, gen yonn, s on mizerab, li pa tèlman bon, men li gen yon sèl ti grenn mouton. Men ti grenn mouton sa l gen an, li tèlman swanye l, li tèlman elve l avèk swen, li leve l nan ran pitit li. Twouve milyonè sa a, boujwa sa a, ki gen pak mouton sa a, li gen yon gwoup zanmi ki vin wè l. Olye l ta antre nan pak la pou l ta pran nan gwòsè mouton l genyen yo, se pa ti malere a l pran. Li kase ponyèt li, l pran l, epi se avèk ti mouton sa a l fete ak zanmi l. Epi David di, Nèg sa a se yon malveyan. Èske w wè je a? Letènèl di pwofèt la, Ranmase fòs ou pou di David se li. Li se yon malveyan. Pwofèt la di, David, se ou. Paske nan wayòm nan, ou pa razè fi. Men il arrive que men w pran madan Iri, men w voye l al mouri nan lagè. Letènèl voye di w, aksyon malonèt sa w fè a, lakay ou p ap janm manke yon epe pandje. Ap toujou gen yon epe. Lakay ap toujou gen lagè. E p ap janm gen yon vyeya k mouri lakay ou. Tout moun ki mouri lakay ou va mouri à force de l'âge. Paske aksyon w fè a, l ap swiv ou. Lè m ap tande gwosè pawòl sa a, li mete m dan de refleksyon ase pwofon. M vin konprann, nou menm antanke jèn, antanke pèsonaj, antanke pè de fanmi k ap parèt, m santi n ta dwe kesyone fanmi nou. Anpil dam marye ki marye avèk yon mesye, swa n te rankontre l nan faktori, oubyen n te rankontre l sou ban lekòl, oubyen n te rankontre l nan katye, oubyen n te rankontre l lopital, oubyen nan prizon. E gen plizyè kote ou ka rankontre moun. Finalman, ou lye avèk li pa yon rapò entim. E n antre legliz, nou marye. M santi yon moun konsa, ou marye avè l, ou pa konn anyen de zansèt li. Gen de nwit se pa banbòch mari e fanm pou n t ap fè, se pou nou youn t ap kesyone lòt kote lòt soti. Paske ou pa konn paran l, ou pa konn fanmi l, ou pa konn ki tè k donnen kanmarad sa a ou antre legliz avè l. E gen de moun k ap mache la, se yon moun k ap antrene ki gon tray dèyè l. Men ou pa konn sa. E m santi nou menm jèn yo, se pou n ta kesyone manman nou, papa nou, pou yo esplike nou kèk bagay. Gen bagay fò n jwenn esplikasyon sou yo. Ti kay sa k nan lakou a, nou bezwen esplikasyon sou li. Pye bayawonn sa k nan lakou a, nou bezwen esplikasyon sou li. Gwo wòch sa k dè kay la, nou bezwen esplikasyon sou li. E lè m ap gade Labib, m ap pakouri Labib, m ap remake le gran paran, avan yo pase de ce monde autre part, yo toujou gon pawòl yo di avan y ale. E se pawòl sa konn sèvi n kòm baton. pou fè lawout. Li pa pridan pou nou fonksyone la san n pa gon mo de granparan nou. Fò gon transmisyon, fò gon pawòl de pasasyon, fò manman w di w yon mo, fò papa w di w yon mo, fò granmè w, avan l trepase, fò l di w yon mo, paske li pa pridan pou nou, pou lage nan oseyan lavi a, san w pa gon grenn mo. M sonje la Bible di nan 1 Wa chapitre 2, lè David pral mouri, David rele, rele Salomon, li di Salomon, Je m'en vais par le chemin de toute la terre, fortifie-toi et sois son homme. Li di Salomon, prenez garde aux femmes sidoniennes. Li di l pa al lakay yo, pa kite yo vin lakay ou. E si ou pa pran prekosyon avèk fanm sa yo, yo va antrene w par amour, ou va menm rive adore dye pa yo a. E sa David te di antanke vyeya, antanke òm eksperimante, li gen yon lòt pawòl li di Salomon ankò. Li di Salomon, prenez garde à la parole de Dieu, car Dieu m'a fait cette promesse en disant, si tes fils prennent garde à leur voie, vous ne manquerez jamais de successeur sur le trône d'Israël. Men sa Bondye di. Bondye di m, si pitit mwen mache dwat, m ap toujou gen yon lanp limen. Lanp la p ap janm etenn. Se sa Bondye di. Cela veut dire, mes chers amis qui m'écoutent ce soir, à quelque distance ke w ka twouve w, lavi sa w ap gade la, li pa pridan pou n fonksyone san n pa gen yon deklarasyon eskatolojik, yon deklarasyon ke lè gran paran te di nou pou n sispann fonksyone dans l'imprudence. M konn gen anpil jèn gason, anpil jèn fi, yo pa gen bèl lè a manman yo, a papa yo, paske manman yo, papa yo twò mizerab. Genyen ki antre anndan kay la, li menm bonjou l pa di, paske afè manman twò pa bon, se yon vye machann pistach griye, yon vye machann vye soulye izaje. Li santi se pa nan fanmi sa pou l te pran nesans tou. Alò li tou endiye. M ap mande nou aswè a yon respè pou vye manman sa. E li pa gen de gwo posiblite nan men l. Pa gon machin ki pake devan lakay la, se vre. Men nou dòmi trankil. Gen de kote gen gwo machin pake. Gen de kote gen gwo bilding, gwo kolonbye, konbyen tèt bèf. Men gon bwi la wi nan kay la. Gon zago tout nan nwit wi. Gon krikèt. Gen gwo kolonbye la wi. Gen gwo bilding siwo la wi. Men nou chak gon malad nan pye goch. E nou tout se yon eritaj. Gen de vye manman, gen de vye papa, e li pa gen posiblite, kèkfwa sa l fè al manje, li pa gen anyen de rezèv, se sou kont Bondye l ye, men l pa foure men n okenn kote pou twouble somèy nou. Gen de lè nou dòmi sou chèz, pandan nou fin manje patat la, malgre l pa gen sòs ladan l, men nou gen yon vàn somèy ki pran nou, la kote n fin manje patat la, n ale dòmi pran nou. Vye manman sa a, se vre, li pa gwo machann konntenè, li pa gwo machann k ap bloke yon lari lè l ap debake machandiz li. Se yon modeste fam, men l pa foure men l okenn kote pou nwi nou. Gen de fanmi gon tèt fè mal, se yon eritaj. Nou tout soufri l. Kèkfwa se nan achte vye pwen, achte vye gad, mete vye gad nan ponyèt pou danse rara. E tout yon zo pwason. Kèkfwa, moun nan te pran angajman, li mouri lontan, men rès la, swivi a. Jodi a, gen de so w pran nan lavi. Se papa w t ap manje fig la k jete po fig la dat fè w pran gwòsè so sa a. Lè papa w t ap manje fig la, li pa t chwazi kote pou l voye po a, li tou lage l nan lari a. Men jodi a, mwen pran yon gwo so sou senti. Se papa w wi, se pa pyès moun ki fè w sa, se papa w wi ki jete po fig la ki fè w pran gwòsè so sa. Se manman w, lè l t ap tranche zaboka, li pa t chwazi kote pou l lage bòk zaboka, epi l lage l sou chemen an, epi bòk zaboka woule anba pye w ki fè w pran gwòsè so sa. Alò, mes chers amis, li mande pou n swiv la maladie ancestrale oubyen la maladie héréditaire, kote ke gran paran n kite yon eritaj pou nou, kite yon tray pou nou. Ou menm jèn fi, depi w te leve w jwenn manman w, papa w marye ansanm, y ap mennen yon vi pezib, y ap mennen yon vi trankil. Yo pa t gen de kay, men te gen trankilite anndan an. Depi w marye, ou vin asosye avèk yon nèg, yon tray dèyè l. Ti nèg sa a, depi l jèn, li gen yon sèkèy l ap trennen dèyè l. Kounye a sèkèy la vin pou nou de, paske w marye avè l. Ou te antre legliz avè l, e pastè a te fè w pwononse, Je prends. E dan je prends, m ta retire je prends, m ta di je partage. Non sèlman w pran, men w pataje tou. Eleman sa, tout krim li. Gen nèg ki sove vin marye avè w, li sove ak tout yon kòd nan bra l, li kite moun ap kriye, li kite moun ap soufri, li gaspiye moun. Ou menm ou antre ou pran bag la, men bag sa lou pitit, ou ka pote l. Li kite moun ap kriye, se sove l sove l vin jwenn ou menm ou kontan w ap banboche madanm. Ebyen li gen moun k ap kriye, li gen moun li gaspiye, li gen moun li voye atè, li gen moun li manje tout syè yo, li manje tout ji yo. Ah tray sa k pandye sou tèt li a, li pandye sou tout ras la. Gen de jèn gason marye avè l, se pou mande l eksplikasyon jenès li. Paske gen yon bagay n ap chache la, la maladie ancestrale, la maladie héréditaire k ap frape nou la, li mande pou n kesyone. Gen lè timoun nan fèk parèt, l ap pote yon tray, l ap pote yon panye sou tèt li. Ou mande ki laj li pou gwosè panye sa a sou tèt li? Enben se paran ki te plen panye a. E sa nou sot li la a, mes chers amis, si nou li l nan 2 Samuel chapitre 11, li mande pou n avanse ti kras pi devan, nan 2 Samuel chapitre 13, pou n al wè mal la k ap laji. Mal la tèlman ap laji, nou jwenn kote ke pandan David lakay li, Aprè ke Bondye fin sanksyone l, malgre misye resite Som 51, e klowòks la pa retire tach la. Gen de tach ki nan yon rad, tan pou l soti rad la pito chire. Sa fè nou bezwen konprann levanjil la nan yon nouvèl dimansyon. Se pa pandan n vin nan levanjil la, ap leve men delivre m, delivre m. Gen nan nou pou kote Bondye desann al pran n nan labou, se sèl syèl la l ap ba n. Se sèl sali ou an posesyon. Men pou lavi isiba, w ap konn anpil pèn, paske w te gen twòp bagay pandye sou tèt ou. Ou wè moun ap lapriyè, moun ap mande sesi, moun ap mande, men ou menm non. Ou bezwen gen yon lòt liy de priyè. Bondye sove w de gran danje, men posede men plen an, Bondye pa nan kondisyon sa avè w, l sot twò lwen avè w. Fò w bòne priyè w, pinga w wè moun nan te gen machin li pou w vle gen machin tou, ou te wè moun nan te gen bèl kay, non, ou menm ou gen le salut kòm garanti, ou gen le salut kòm rezilta final, ou gen le salut kòm le cadeau de Dieu, menm si w wè w toujou a pye, ou toujou ap pran woulib machin, ou toujou pandye nan yon kamyonèt, sa pa tach, men Bondye sekirize w, se pou w satisfè. Pa koute nèg kap vin di w mande Bondye lonje men w sou kay sa, si w mande avèk fwa. Kite m eksplike w, lafwa pa ka ebranle la volonté de Dieu. A kèlke nivo lafwa ta solid, men lè l rive devan la volonté de Dieu, la volonté de Dieu se yon obstak. Ebyen, nan 2 Samyèl chapit 13, pandan David chita lakay li, epi l wè yon pitit gason l parèt sou li k rele Amnon. Amnon di, Papa, ou wè kijan m ap megri? De jou an jou m ap vin pi mal. Se kouche m pral kouche la wi. Papa di, Sa w genyen? Li di, M pa bon, m pral kouche. Voye Tama vin fè manje pou mwen. Tama ki moun sa sè? Ah papa, ou menm, ou menm k ap fè de bagay, lè kolè w monte w, ou aji sanzarè. E timoun yo? Madam, ou gen de gwo desizyon ou vle pran, ou pa panse a timoun yo. Gen de desizyon ou ta ka pran la pou ranmase tout afè w kite kay la, men lè w sonje timoun yo, ou oblije al met bagay yo la. Mesye, ou santi w ta al nan pandri a, pran tout rad ou, dekwoke tout rad ou. Men ou pa yon pè de fami, ou pa gen zantray patènèl, timoun yo pral jemi wi. San sa a ou vèse atè a, se nan règ timoun yo tout san sa a pral rebondi wi. Ebyen, David avegle paske gen yon peche k pandye sou kay la. Gen yon tèt chaje, gen yon epe k pandye sou kay la. David voye Tamar al fè manje pou Amnon, frè l. Se peche a k ap laji, wi. Peche a ap laji, paske sa w fè, se li w wè. E daprè analiz ke nou fè, jenerasyon sa nou ladann nan la, li tèlman fè zak. Jenerasyon pral vini ap soufri anpil. Jenerasyon pral vini ranplase nou talè la, se jape l ap jape, paske gen twòp san. Lè nèg la antre yon kote, li defonse yon baryè, li pake machin li, li bwote tout bagay yon sèl nwit. Lavi a pap ba l pase. Li mèt pran yo, li mèt al kote l vle avè yo, men lavi a pap ba l pase. Li pake machin li nan fènwa la, li demonte baryè, li fiziye, li kraze amwa, li blayi moun, li janbe kadav, li janbe mò. Lavi a pap ba w pase, frè m. Kote w konn wè pou moun rich yon sèl jou? Kote w wè kondanasyon se pou m travay? Kote m kondane? Kote syèl la di tu gagneras ton pain à la sueur de ton front? Kote w pral ak richès sa ke w pa t reyisi a? Talè a yo mete w nan travay ou gen mete machin, kote w jwenn li? Talè w nan travay la, ki jan w fè gen machin sa? Li pa posib, ou mèt woule machin. E n ap di kretyen ki. Moun k atriste, m ap pale a moun ki dekouraje, m ap pale a moun ki nan machwa, m ap pale a moun k ap fè nwit san somèy. Il se peut bien, dosye w la ka fèk deklase. Li soti nan tiwa a pou l al sous les yeux de Dieu. Lè dosye w la soti nan tiwa a, li travèse sous les yeux de Dieu, ènmi an move. E al dousman kouche, kache. Gen de lè pandan dosye w la sous les yeux de Dieu a, ou pa bezwen sot deyò, kache. Paske il y a le temps de Dieu. Ebyen, eleman sa ki te pran kout pik la, ki te pran kalòt la, dosye l la te devan zye Bondye. Bondye sanble mechan yo te ba l kou a. Bondye sanble mesye ki te fè planifikasyon an. Yo tout monte nan machin. Se kòmsi w ta di Bondye anbake yo tout. E pandan tout nèg yo anbake, nèg k ap kondwi a pa gen lisans. Epi Bondye al bwote nèg yo, epi al frape yon machin chèf. Yo tout jwenn bouchon yo. Yo tout jwenn mezi pye yo. Gen moun lè l pran yon kalòt, li wè w pa ka remèt li, li konnen l pase. Bon pito w te remèt li. Ou te remèt li, tout bagay fini. Moun ou wè k pa ka remèt ou kou a, frè m. Ah, li gon men, yo pral prete l yon men. Lè w ba yon moun yon kou l pa fè w anyen, ou move, ou kwè pou li, epi ou moute machin ou al lakay ou al manje, ou al bwè. Bon kouraj frè m. Èske Bondye kot Bondye? Il y a le temps de Dieu, tande mon ami. Gen tan ou mèt file. Lè m ap gade les pêcheurs de poissons, yo gen plizyè tip de pechè pwason. Gon pechè pwason ki peche nan zen, nan liy. Gon pechè pwason ki peche nan nas. Gon pechè pwason ki peche nan privye. Nou konn sa k rele privye, yon eleman ki gon bann ti plon, voye l nan dlo a, epi tout plon al rasanble anba, epi yo pran pwason. Sa se yon tip de pechè pwason. Gon pechè pwason ki sèvi avèk sèn, yon gwo twil bagay, yo elaji li, epi y ap monte desann. Pandan y ap monte desann, epi y ap bat dlo a, epi y ap sène pou yo fèmen, fèmen. Men gen yon lòt tip de pechè. Pechè sa a, se avèk fizi yo tire pwason. Lè m ap analize ekipman ke pechè sa yo genyen, yo gen respiratwa, yo gen najwa, yo gen fizi a men yo tire pwason an. Konnen nou menm, Bondye ba nou libète pou nou obsève tout bagay sa yo paske nou bezwen yo kanmenm. Lè nou gade fizi ke pechè pwason sa a genyen an, li gen yon flèch e ki akwoche nan fizi a, men flèch sa a li gen yon kab ki lye flèch la avèk fizi a, e flèch la nan pwent flèch la, li gen de sizo, li gen de kwòk. E kèkfwa pechè pwason sa yo, lè yo desann anba dlo, y al tire pwason, yo konn tire yon gwo pwason. E gwo pwason sa yo tire a, pwason konn pati avè yo, al antre nan gwòt anba dlo a. Men gras ak kab sa yo genyen an, yo konn mawonnen kab la nan yon wòch pou. pou abrite yo kont gwo pwason sa ki vle anglouti yo a. Kisa m vle di pa la? Gon gad, frè. Ou mèt te wè yon bagay rive, ou devan chèf la, chèf la se an favè w li diskite, an se moun pa w, gon kab. Se kab Bondye. M panse, lè jistis Bondye ap fèt, pou daprè sa lèzòm wè, m panse lèzòm ta korije. Kilès Ayisyen ki konsa, li pa gen memwa? Ayisyen pa sonje anyen. Gen de mechanste w fè, lè w wè entèl, jan mechanste l la vin rankontre l, ou menm se pou w te fè kwa sou bouch ou. Pa swiv menm vwa de mechanste sa a, paske latè gen mè. Lè David fin pran madanm Iri, l voye l al mouri a, latè gen mè. Men kote Letènèl al manyen dosye a. Pandan Amnon al kouche anba dra, yo voye Tama, sè l, vin fè manje pou li. Pandan manje a ap prepare, lè kastwòl la, manje a fin prepare, Amnon mande pou tout moun soti. Mwen pa ta janm panse si Amnon ta gen yon vye desen, se sè l. Pa gen moun ki gen anyen nan tèt yo. Si Amnon ta gen nan tèt li pou l ta vyole Tama, paske Tama se sè, byenke l pa menm manman avè l, yon demi sè, men sè kanmenm. Pandan manje a ap pare, Amnon mande pou tout moun soti. Yo soti, men san aryè panse, paske se frè l. E pandan tout moun soti, pandan Tama ap apwoche pwelon an devan Amnon, Amnon, pop! Li kenbe l pa lamen. Jiske la ankò, Tama pa konprann anyen paske se frè l. Li panse se jwe l ap jwe avè l. Men lafason k Amnon ap apwoche de Tama, Tama sispèk li gen yon espri de vyolasyon, li anvi vyole l. Tama di, Non, mon frère, ne me déshonore pas. On n'agit pas ainsi en Israël. Où irai-je avec ma honte? Li pa tande non. Li pa tande vwa sè a non. Li vyole l wi. Se papa a wi ki fè sa. Se menm bagay Iri a wi k ap kontinye. Li kouvri, li kouvri yon prela la maison de David. E sa poko fini la non. Tamar dezonore pa frè l Amnon. E l ap mache, l ap voye sann sou tèt li an siy de detrès, epi l ap di, Gad sa frè m fè m! Gad sa frè m fè m! Manman, papa, m mande n pou n soulaje timoun yo. Gen de desizyon nou pran, li t ap bon pou nou de a wi, men poutèt l ap fè timoun yo soufri, m mande nou repanse ankò. Manman an k ap reflechi inilateral, sa l fè a l ap fè l nèt, pa gen moun k ap ba l okenn konsèy, men w ap kite anpil tras pou pitit fi w. Pa fè mesye a sa, paske pi devan fanmi an pral peye sa, pa fè sa. E pandan Tama ap mache, Tama ap di sa nan tout lari a, epi o bout de la wout li rankontre Absalon. Absalon di l silans! Absalon di l silans, se pa paske Absalon dakò, men Absalon gen yon nouvèl estrateji paske sa w fè a l ap laji. Inikite, li pi fò ke klas ou fè lekòl wi. Lè w gen yon inikite k ap swiv ou, inikite a gen tèlman fòs, tèlman gen vitès, li gen dwa redwi w a anyen, malgre w plen diplòm, men anyen, anyen plis anyen egal anyen. Paske w gen yon bagay ki pandye sou tèt ou. Ebyen, Absalon di, Silans, Tamar! Ou fè twòp bwi avèk sa. Epoutan, li gen yon lòt estrateji. Absalon gen yon fèt li pral fè lakay li. Li mande David pou David al nan fèt la, David di l p ap gen tan. E l mande papa l David pou l voye tout pitit li al nan fèt la. Pandan David pral voye tout pitit yo, Amnon pral nan fèt la tou. Absalon rele dèzòm, li di yo, Suiv Amnon. Depi nou wè nan fèt la misye sou, koupe tèt li. Peche ap laji. Sa w fè, se li w wè. Ebyen, aswè a, Lè nou kanpe devan le péché héréditaire, le péché ancestral, oubyen la maladie héréditaire. Si m ta nan konferans, gen de kesyon ke m ta poze m. M ta mande m, men èske le péché héréditaire gen kapasite pou l pousuiv nou jiske devan, jusqu'à la traversée du sang de Jésus? M panse m ta ka poze m yon tèl kesyon, paske kesyon sa li trè lou. Se vre, men kite m di, m vle reponn ou pa yon vèsè. Nan 1 Korentyen 5, 5, apot Pòl t aprann yon nouvèl k ap pase a Korent, kote gen yon nèg ki te pran madanm papa l. Apot Pòl di, Mesye dam, m tande de bagay k ap fèt nan mitan nou, bagay m pa menm tande deyò a, e m aprann nou pa menm wont sa n ap fè a. M menm arive tande gen nan nou ki arive gen madanm papa l nan men. Apot la pwononse, li di, Qu'un tel homme soit livré à Satan pour la destruction de sa chair, mais il sauvera quand même son âme au jour du Seigneur. Gen peche kondane dans la chair. Gen peche li tèlman kondane dans la chair, nou tout desandan n ap soufri. Se manman w ki te manje rezen an, men dan w vin si ou menm, paske w se desandan. Anpil nan nou konprann eritaj la se jaden, eritaj la se plizyè kawo de tè, eritaj la se yon bèl djip, eritaj la se yon kont an bank. Men m ta renmen n pran eritaj la nan tout sipèfisi l tou. Yon moun ke papa w te fè l travay mal, li pran suè li pou l afèmi l, li fè l fè tout vye travay la, li pa peye l, se yon eritaj wi sa ye. Yon moun nan katye a ki te mouri, gon dout sou lanmò sa, e nan reyinyon yo t ap deside pou yo tiye l la, pou yo trangle l, pou anpwazone l la, papa w te nan reyinyon sa. San sa, li repati sou tout moun nèt, tout desandan papa w wi. Ou menm se machin nan sèlman w vle vin pran. Pran machin vin woule, al tire kòb labank, men zo pwason w ap kite l. Zo pwason tèt chaje, lè papa w t ap asiste jan l ap trangle entèl la, l ap mande moun yo fè pa l, men nèg yo gen fyèl, yo gen zantray, yo trangle jiskaske l mouri a. Imaj sa la wi. Imaj trepase sa, menm jan atè a la, bouch kouvri l la. Imaj sa la. Anpil moun konprann latè livre, yo konprann. Non, gon deba k fèt. Sa fè m mande w menm, m pa konn nan ki fanmi w pran nesans, menm lè w wè w vin antre nan levanjil, w bezwen priye anpil. Paske gen yon pawòl granmè w pa t di w. Granmè w nan al pran vye pwen, vye gad pou l akouche moun, li vin manbo, li vin lougawou. Nan akouchman, li manje timoun. Nan akouchman, depi l fin akouche yon moun, li pa ba timoun nan 15 jou fò l gen yon kriz pou l pran l. Men tout ti san inosan sa yo. Ou soti nan desandan granmè w. E lavi w danjere, lavi w, lavi w. Gade, m santi li nesesè pou ta fè wout levanjil. E se pa ti levanjil moun y ap vin fè a, mache nan jèn, e al nan legliz de Dye, ri di Sant, al sou lamontay, e nan ti bous, nan babra, ti sak. Non. On levanjil nwaye. On levanjil, dans un premier temps, dans les premiers jours de ta conversion, m pa gen pwoblèm paske ou se yon bebe, se pou levanjil la ta ba ou nan je pye. M dakò, paske ou pa gen matirite. Men, à force de persévérance, se pou l ta vin ba w nan jenou, paske w ap chache Bondye. Paske daprè tray ou, se nwaye pou nwaye nan Bondye. Paske gen de timoun nou genyen ki vin ap soufri. Medikaman pa ka fè anyen. Doktè pa ka di yon mo. Li mande pou n fouye nan òd jeneyalojik pou n chache rasin maladi sa yo. Gen de maladi lamedsin pase abil pou l manyen l, men se yon maladi ansestral. Se yon maladi ki soti lwen. Se yon maladi ki soti nan aryè granmè. Gen de fanmi tout ras la vann. Ou menm ou wè dam sa bèl, konn mache, konn abiye, jip la sou li, men l gon tray dèyè l. E m mande èske w gen pwovizyon pou leve lo sa, pou leve mensòl sa. Gen de moun ou antre legliz avè l, ou marye avè l, se yon gwo mensòl ou leve wi. Pa gen mensòl ki lou, frè m. jèn, lè w te fèk parèt, ki pwovizyon w t ap fè pou w kapab jere gwòsè mens sòl sa? Gen de mens sòl, li rann ou steril, ou pa ka anfante. Gen de mens sòl, li rann nan fanmi an, fò gon pitit ki sot vòlè. An depi de tout edikasyon w ba yo, men mens sòl la, li chwayi yonn ladan yo, li gate yonn ladan yo, pou nou peye le pri. Lè n ap pale de la maladie ancestrale, maladie héréditaire, nou vle pran maladi a nan tout dimansyon ni. Gen bagay w ap soufri la, se pwofon. Li ta mande pou lire les Saintes Écritures, et non seulement lire les Saintes Écritures, méditer la parole de Dieu, epi fè des recherches, al kot kèk moun ki konnen, al kot kèk moun ki konn depi w te piti, al kot kèk moun ki konn fanmi an, ki konn ras la. Se pou w pran kèk eksplikasyon nan yo, paske tray sa a pwofon. Li mande, e lè m ap swiv Labib, e Labib dakò sa m ap di a wi. Labib dakò pou n pa fonksyone tankou yon flè sovaj. Ou gen anpil rechèch pou fè. Mesye sa ki mari w, ke nou marye, ke n ap fè pitit, e yonn nan timoun yo pa jwi de bòn sante, èske w konn rasin maladi sa kote l soti? Se yon maladi ansestral. Se yon maladi ki sanse ap swiv ras la pazapa, paske ras la gen yon bagay ki pandye sou li. M t ap sonje manman m ap eksplike kòman papa l te mouri. E tout tan manman m ap fredone chan sa nan zòrèy nou, ap di n kijan papa l te mouri, si n pa t nan levanjil, petèt jan manman m ap fredone chan sa nan zòrèy nou an, nou ta ka gen yon hèn pou fanmi sa ki te tiye papa manman m nan. Men kòm levanjil san dezarmeman, lè w vin antre nan levanjil, yo mande si w te gen yon epe nan men w, yo di isi a epe pa sèvi, depoze epe a. Lè w vin nan levanjil, si w te gen yon wòch nan men w pou te defann ou, yo mande w pou depoze wòch la, paske isi a, sou kont moun ou ye a, li pa bezwen èd pèsonn paske l kapab. Si w te gen yon ti kouto nan senti w, yo mande w retire kouto a nan fouwo li, paske isi a ti kouto la p ap sèvi. Si w te gen yon baton nan tèt kabann ou, yo di w al boule l, paske l p ap ka sèvi. Si w te gen imaj taye nan tèt kabann ou, yo mande w bay yo boule yo, paske isi a, imaj taye pa sèvi. Paske isi, nous adorons le Dieu Tout-Puissant en esprit et en vérité. Lè n al nan yon antèman, ke se antèman manman nou, antèman sè nou, nou pa gen anyen pou n di a mò a, paske nou separe, paske nan kan sa nou travèse a, yo pa pale avèk mò isi. M santi ou gen kesyon ou ta poze, ou ta di, bon, ou di sèvitè isi yo pa pale avè mò. E lòt bò a, yo non sèlman pale a mò, yo fè mès pou li, yo fè libera pou li. Bon, e se pa menm Bib la? Ebyen, n ap reponn ou. N ap di, depi mò a, zye l te fèmen an, li pa ka pale avè l, li te gentan separe avè nou. Li ret on mò. Men si yon minis relijye panse ke l gen yon relasyon avè mò a, ke l ka fè yon mès pou li, l ka fè yon libera pou li, paske se yon mò li ye tou. Paske se mò k Dye mò k pa lamò. E minis relijye la, kèlkeswa konesans, kèlkeswa nivo l te genyen an, poutèt li gen yon relasyon avè mò, l se yon mò tou. E si moun yo ki te gen lamò a, yo antann fè lajan pou yo pote bay minis sa pou l chante libera, ni moun nan k mouri a se yon mò li ye, moun yo k bay chante libera pou yo a se yon mò yo ye tou, moun ki chante libera l se yon mò. Sa vle di yon lamò triyangilè. Nou konprann wi mesye dam? Nou konprann fòm levanjil la? Si minis relijye a li menm, pou daprè konesans li genyen, pou l mete l an relasyon avèk yon mò ke l ka chante libera, oubyen retire mò a nan yon plas voye l al lòt la, paske yo se menm mò a, yo wè ansanm. Se nou menm, selon sa Bib pa nou an di nou, les morts ne savent rien. Les vivants en effet savent qu'ils mourront, mais les morts ne savent rien. Imajine manman m, devwa m avèk manman m, se pandan je l klè a, pou m ba l ti manje, mete l kouche yon kote pwòp, men depi je l fèmen, nou separe. Depi m antere l, m antrave l dans les profondeurs de la terre, m pa gen anyen a revwa. Si l te kenbe Bondye, n a wè laba. Men si l t ap pran levanjil granmoun, levanjil joure, yon levanjil tèt atè, yon. levanjil move jan, yon levanjil pa ka sipòte moun bò kote l, wout jaden l fè a pa gen moun k ap pran kote l. Alò jodi a nou rive nan yon degre, gen bagay pou nou fouye. Jèn demwazèl, ou pa t jwenn manman w ki di w anyen, ou bezwen fouye soufrans sa. Kisa fè chak nèg ki vin pale avè w la lane a, li mèt te fè fiyansay, li oblije ale pou yon bagay. Kèkfwa li vin pou de byen wi, men gen yon fòs demonyak. Li vin pou de byen wi, men gen yon men nwa. Li vin pou de byen wi, men gen yon espri. Lè n vin antre nan levanjil la, yo ba nou libète pou n kanpe yon kote pou ènmi an sispann kouri dèyè nou wi. Lè n te nan lemonn, ènmi an te konn ap kouri dèyè nou. M pa konn konbyen so w te pran lè ènmi ap kouri dèyè w, men lè w vin antre nan levanjil, gen yon mwayen pou gen yon souf. Gen mwayen pou konn nan ki sans w ap lapriyè a. Ou pa ka ou priye twò fou. Gen de sikonstans se pa priye pou priye, se rechèch pou fè. Gen de sikonstans se pa sou lamontay pou ale, gen de sikonstans se pa nan vèy de nwi pou ale, se òd jeneyalojik pou fouye. Menm jan lè w te gen yon machin, chak maten w leve w jwenn kawoutchou a plat. Lè w ponpe l, li ba w jounen an, men demen l plat. Sa vle di li gen yon pàn. Sa w ap fè? W ap toujou ponpe l chak maten oubyen sa w ap fè menm? Bon, mwen menm, mwen menm, mwen menm, men sa m te vle pwopoze w. M te pwopoze w pou w rale l epi dejante l pou n chache rasin pa n. E pou n tèlman chache rasin pa n nan avèk swen, n ap dejante l. N ap rale chanm nan. Dans un premier temps, n ap ponpe chanm nan. Epi n ap pase l nan dlo. Nou dakò? N ap pase l nan dlo, epi pandan l nan dlo a, ou wè tout bagay. Li gen yon pss. A non, men pa nou. Nou foure yon epeng, nou foure yon egwi, nou foure yon pikan, sa vle di nou idantifye. Jiskaprezan, nou poko bon toujou, non. Nou pral kuit li. Lè nou kuit li, sa vle di nou rezoud pwoblèm nan dans un premier temps. Dans un deuxième temps, fò n al pase men nan kawoutchou a, paske klou a li stil la. Ou wè swen, ou menm k ap mache tankou chen fou, anvi bwote, anvi kite sa, anvi kite kay la, anvi al jwenn manman w, anvi bwote al jwenn manman w, se nan ke wòb ou dife a ye wi. Nenpòt kote w ale, dife. Men si dife a se kote w ye a li ye, ou mèt kouri kite l. Men se nan ou, se ou k dife a wi. Piske se ou k dife a, se nan wòb ou pou trete dife a wi. Se sou ou pou etenn li wi. Mesye, se ou k fè mezon ap soufri konsa wi. Ou fè twòp pou n soufri. Jèn demwazèl sa ou te fè katran renmen avè l la, ou gaspiye l, ou banboche l, dlo nan je l, ou leve w al marye avèk yon lòt. Se ou k fè madanm ou steril wi. Ou gon tray sou tèt ou. E gen de demwazèl fò al mande l padon, ou gaspiye l twòp. Gen de jèn gason nou mande, gen de demwazèl nou jwi l twòp, nou banboche l, li pa refize nou anyen pou n pa ale, men nou pwofite, nou antre nan jaden an, nou ratibwaze jaden an, nou kraze menm kloti. Alò ou panse sa lavi ap ba w pase? Non frè m. Gen de dosye pou nou kòmanse manyen, gen moun fò al mande l padon. Ou manje twòp bokal manba, ou manje twòp jele. Ou met twò gwo bèl pè chosèt nan pye w. Yon moun ou pa bezwen w pap manyen pou li, pinga w pran suè li jèn gason. Yon bann jèn gason ki renmen bouch yo, jèn gason k ap gaspiye, ou rann kivèt malerèz la vid. L ap pede pot kado ba ou, ou pran twòp kado chak anivèsè w. Kado sa yo, kado sa yo, kado sa yo. Pa vye kado sa yo. Talè w a vin joure l granmoun. Li kontribye nan vi w. E moun sa ou pap ka vire do kite l. Yo rakonte nou istwa, te gen yon dam nouris. Pandan dam nan nouris, ou konnen manman, li gen yon zantray, li gen yon lòt ensten, ensten matènèl. Manman pa janm fin dòmi. Manman, nenpòt ti pay ki kase l reveye. Alò, yon mère de famille. M pa di yon fi ki fè yon pitit non, m di yon mère de famille. E yon moun ki gen zantray matènèl, depi pitit li manje, vant li plen. E jodi a, nou kapab dekouvri les mères de famille et les femmes qui ont enfanté. Èske nou konprann sa m ap di? Gen mère de famille, gen fanm ki anfante. E lè nou vle prezante karakteristik de de pèsonaj sa yo, yon fanm ki anfante, li pa gen okenn zantray matènèl. Li menm avèk pitit li, se de etranje. E se menm kategori fanm sa yo ki vwayaje al nan peyi etranje al jwenn mari yo, ki kite ti fiyèt 12 an, 13 an lakay a granmè yo, lè yo pa manman. Paske lè nou vle etidye mekanism zantray matènèl, w ap jwenn zantray matènèl la nan yon chat, nan yon chyen. Nan yon chyen nouris, li danjere pou l sove ti chyen yo. Kèkfwa, pandan ti chyen anba tab la, li santi yo twò sousye, ou wè l ap bwote ti chyen an nan tèt de kou pou l al sere anba kabann, paske l ap mete defans pou yo. Chat la, lè l nouris, l anvi fè dega, l anvi fè malè pou ti chat yo, ensi kon poul. Lè poul la gen ti pousen dèyè l, l anvi vòltije, l anvi vole pou la defans dè peti pousen. Men jodi a, nou gen de fanm ki fè pitit, yo menm avèk pitit yo kòm de etranje. E nou remake sa, gen de manman, e depi mari a te fin mouri a, li pa konnen, gen de lay pitit ou yo, ou pa ka ba l bòpè. Paske gen nèg ou wè k ap mache la, se vakabon abiye, se yon rad ki sou li, men l pa moun. Gen moun se yon kòl ki nan kou l, men l pa moun. Gen moun se yon vès ki sou li, men l pa moun. W ap wè vye bòpè sa, piske se yon vakabon abiye l ye, l ap sot kot manman epi l ap desann vin jwenn pitit la nan kò, paske se yon vakabon abiye l ye. E mande manman l, gon degre pitit ou genyen, ou pa ka ba l bòpè. Si se yon dezi ou genyen, si se yon anvi ou genyen, ret nan lapriyè pou Bondye anestezi w. Ebyen, dam sa a n ap di w ki nouris la, pandan dam nan ap fè yon manje nan yon kwizin, epi pandan l ap bwase manje a pou bebe a, epi l tande yon bri fè blaw! Ou konn manman toujou sansib. Epi l kouri al wè. Epi lè l gade nan chanm kote bebe a kouche a, chanm nan tout an fe. Zantray matènèl fè l brave dife a. E l antre anndan dife a. La li dirije l dwat sou bèso a. E l pran bebe a. Li sot avè l. Pandan l ap soti avè l, gen yon travè e ki te fèk fin brile. Epi l sot tonbe, epi l tonbe sou vizaj li. Li boule tout vizaj li, li vin gen yon je chire. Men l sove bebe a. Bebe sa a vin yon gran òm, yon gran òm de listwa, un homme que la société besoin.